Tèt sere, Facebook mwen gentan gen 408 000 moun ki abòne. Facebook pa m nan. 400 konbyen? 8 000 moun. Ki abòne. Yeah. Mezanmi kòman nou ye, kòman nou ye, tout fanatik Kadilak yo deja, yo gentan anba live la la, konprann? Il s'agit a live la, atis pa nou an live, konprann? E m pa vin fè anpil tan la, epi tout moun ki gentan anba live la. Mezanmi kòman nou ye, kòman nou ye? E jodi a m vin ak verite a. E sa. E Kezo bon bagay frè m ki gentan anba live la la, nou gentan gen yon pakèt moun. E sa ki gentan ap di Kadi miaw, m tande yo di vòlè mizik pa zanmi m janm nan lavi fè bagay sa ou konprann. Sa poko janm rive m nan lavi, nan lavi m, ou konprann. Moun ap bay ti fawouch yo. Pou moun k ap di yo kenbe m nan. E ban m ba yon prèv byen rapid. M panse nou eklere. Nou se moun ki gen lespri. Nou p ap kite moun kaka nou. Nou se moun ki gen lespri. Nou se moun ki eklere. Nou p ap kite moun kaka nou. Nou p ap kite moun, kòman m ta ka di sa, moun vin pase pou pi bon. Dayè, Bondye ba nou enspirasyon nou. E chaje enspirasyon espri ap pote ban nou. M ka konprann yon nèg ou fanatik mwen, ou bezwen fè yon mizik avè m e ou swiv live mwen yo, ou pran sijè m pou vin chante avè m, aprè sa pou fè buzz like, pa gen pwoblèm a sa. Men jounen jodi a la, kòm m te gen yon reklam m t ap fè pou yon, m te gen m t ap fè pou yon, kòman m te ka di sa, pou yon konpayi, yè m pa t gen tan pou m te al jistifye yon pakèt bagay. Konstan kote m ka voye l pa dèyè. Ok. Ok. Mezanmi nou se pèp ki gen lespri. Nou se yon pèp ki gen lespri. E sa se Facebook Kadilak. Moun k al sou li. N ap wè sa se Facebook Kadilak ki tou lye avèk Instagram. Sa vle di piblikasyon sa fèt septanm ki sot pase la. Nou prale nan piblikasyon. M kwè ki te fèt e kote m te yon live an septanm ki te pase. M kwè li lwen, m kwè l lwen, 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 lwen. Lwen, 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 lwen. Ale. Ah, li lwen la, m pa bon moun sa. Se yon live m fè lontan. Chans pou mwen. Prèv yo la, m pa t yon bagay kòm m te ka di. Ki pa la, ou konprann. Sa yon bagay ki te fèt lontan, depi menm avan kanaval, men ou poko la menm. E, m se yon nèg, mwen menm m pa vin vòlè afè moun isit. Mwen menm, ou konprann sa m di w la, m se yon nèg Bondye bay enspirasyon. E gras a Dye, tout moun ki, kòm si m te ka di sa, ki viv bò kote m konn kiyès talan mesaje a ye, konn kiyès ki Kadilak la. Konprann wè, tout tan dat m ap pase, nou gen lespri, nou pa timoun piti. Sa vle di m poko janm wè la, kote m ye la kounya la, piblikasyon, la mwen nan jiyè, oh, jiyè, ah, mwen toujou. Ah, m te gentan, ah, lè sa, pòs ki te fèt, nou mèt poze, m ap vin sou nou, nou mèt poze, n ap wè kiyès ki vòlè kounya. Yon nèg ou vin nan live mwen, ou vòlè sijè m, kounya lè w fin vòlè sijè m, w al fè l fason pa w, ou bezwen mete m sou mizik la kounya la, apre sa, al mache, m pa gen pwoblèm, but yon atis ou ka toujou fè yon ti buzz pou blow up, but gen valè atis ki fè buzz, mwen m pa atis buzz, m se yon atis k ap fè hit depi nan pa gad ale m, k ap fè yon seri de gwo bout tèks. Konprann sa m di w la? M ap pase toujou. Ou konnen m ap m gen pou m fè bak. E fanatik yo la, y ap pran pasyans, yo bezwen prèv. Konprann la? M potko wè ladan, tout sa la m ap pase toujou Facebook mwen lè sa rete live manager mwen mizik Bedjine. Te pibliye kote m t al jwe m ap ba n ap wè dat la oh e ou pa ka motive. Ou pa ka modifye dat sou Facebook. Depi w te live, ou pa ka mete yon lòt dat. E moun yo konn sa. E moun klere yo ye. Pèp la pa pral pran anana pou Suzanne. Ay mizik Kenya. Cheri ban m verite. Wè. Mizik sa la avan, gade, m te live avèk Bebe Fo. Gade, lòt moun k ap chante mizik mwen. Ay sou paj Facebook mwen, w konprann? E ay pitit mwen. Moun k ap di mi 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 a yo, n konnen n ap fè n bay ti fawouch nou. Sa se cheri ban m verite. E gade, gade, gade. Èske m gentan an ane pase la? Gade, jwèt la gate. Mizik sa rele jwèt la gate. M gon pakèt bann ti bout mizik nan lari a. Talè a di sa e pou yo. A e 10 avril. Ki sot pase. A, m lwen toujou la. Gade, jan bèl, bèl, gade yon bèl bagay, jan n kanpe. Mwen n ap janm lèd, nou prale toujou, nou prale. E n prale, n prale, n prale. E m ap rive sou li, fanatik yo gen lespri. Sa se yon zanmi ki t ap chante mizik mizik Fo pwomès la, la m te poste. Sa se bèl foto, jan bèl bèl, mwen m avèk manadjè mwen. Nou prale toujou. Gade, nou mèt rete tann m ap rive. Nou wè tann dat mizik mwen te la. Nèg la ekri manadjè m ane sa. E mizik mwen la depi dip dantan. Sa vle di pou m moutre nou, nèg la, live mwen yo toujou popilè sou Facebook mwen. On nèg ou tan, ay bon, kanaval. On mizik ki la depi avan kanaval. Sa e peryòd kanaval, gade wè. Peryòd kanaval. Peryòd kanaval. Gade. Ay mizik Scandy, on atis ki rele Scandy, m te pataje sou paj mwen. On nèg menm, m se on nèg ki ede anpil jèn atis, on nèg ou te ka pale avè m pou m fè on featuring avè w, m t ap konprann, menm jan m fè pou Buteau, m fè pou Pape John, m fè pou Kenya, m ap fè l pou on pakèt bann lòt atis la ankò. But mwen menm m pa on nèg ki rasis, ki gen pwoblèm chante avèk on nèg. On nèg ou tande m fè mizik mwen. E on nèg ou tande m fè mizik mwen. Konstan vin pase, vin ede m pase, vin ede m pase. Pase pou mwen nan. Pase m bouke. Tande, tande. A epòk kanaval ale Konstan, ale. Moun yo la y ap swiv yo gen lespri. E yo anba live la, yo pa prale. Yo pa prale. Epi moun ki k ap vin joure anba la, e prèv ki pral bay. E nou menm se pitit Bondye nou. On bagay ki la, wè, ay foto transfòme wi. Foto sa se on foto transfòme, men mizik m te fè nan transfòme. On bagay ki la lontan. Nou ka imajine w, sa se Bedjine, sa se Jakmèl n t al jwe lè sa. Sa se, ou wè 31 desanm, n ap rive nou nan ane pase la. Fon kanpe la. Ou wè la nou 31 desanm 2019, nou prale toujou. Nou prale, nou prale, nou prale, nou prale. Pou n moutre moun yo, ale la m t al jwe Jan Rabèl, la e Jan Rabèl, ale, ale. La e m ta pral jwe Petyonvil lè sa. Ale la, ale Kafou m t al jwe lè sa. Ale zanmi m. Ale, ale, ale mizik mwen Mamik Misty a n te sòti teaser a n t ap fè videyo lè sa. Ale zanmi m. Ou, trè trè lontan. Ale m di w ale. Kou rive sou live la n ap jwenn li. Gade. M t al verifye l. Gade mwen menm a Misty. Wè mizik sa? Mizik sa, e wè gade Konstan. Mizik sa se yon mizik ki di konsa. Moun ou t ap meprize ya. Moun ou an t ap neglije, w t ap imilye a, ebyen li k nan vi m tounen. Live mwen yo, m toujou fè ti bout, ti bout mizik lage. Moun ou an pa t bezwen. Ou tande? Moun ou t ap fè soufri. Moun ou pa t konn enpòtans la, ebyen li k nan vi m kounya la. Ou vle konn. Tande? Ale, ale, a sa vle di. Tande, ban mwen, ban mwen sa. Ban mwen sa, ban mwen sa. Men pa li menm, ale, ale. Gad dat la, ale. Ale novanm. Sa se novanm li ye, ale, ale, zanmi. Ale, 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 ale. Sa wè? Mizik m p ap padone w la pot. Ale, ale. Genlè mizik sa te la anvan mizik m p ap padone w la. Gade, anvan sistèm. Wè la, se videyo fo pwomès ki t ap. Ok, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Ok. Men live la. Pèp ayisyen nou wè, Kadilak était en direct e 15 septanm 2019. La, pa gen manti. Pyès moun sou latè, ou te mèt te konn teknoloji. Sa se sa w konnen, ou pa ka modifye dat sa la. Yes, yes, sa k ap fèt, sa k ap Pa gen okenn kote ou ka ale pou modifye dat sa la. Epi Konstan avanse live la, mete l nan 40 konbyen minit? Mete l nan 41 minit. Son bon bagay! Kòman nou tout ye, sa fè lontan. M konnen moun ki la yo eklere, yo pa ka pran anana pou Suzanne. Pou Suzanne. M pa ka fè sa konsa. Epi pataje, pataje, pataje. Ou konnen, lè, ou konnen. Madanm, sa kè m genyen l kontan konsa. Gade m kite yo. Pa siye bouch ou pou pa jwenn de fwa. Ou konprann? Ou menm k anba live la la, pa siye bouch ou pou pa jwenn de fwa. Se yon sèl fwa l pral pase. Sou konbyen minit Pa siye bouch ou pou pa jwenn de fwa. Fò m wè byen kras. Ok, li bon la, li bon la. Tande, tande, men. Gade kounya m ap fè dezòd nou kite. Men, men dat la, men. Men, men. Pyès moun pa ka modi. Mizik sa move? Ou tande? Ti mesye yo di m mizik sa move. Tande. M pa t dwe fè. Sa vle di tèks sa poko gen moun ki fè l nan Etchen May. Sa vle di pitit k ap rele papa e mwen k bon. Tèks sa moun poko fè l nan Etchen May la. E sa m te di. Konstan, ann kite yo tande. konprann? Madanm ou pa t di w sa paske li pa li t ap pwoteje. Madanm ou pa t di w sa. Li t ap pwoteje pou pa t gen vyolans. Mwen menm kounye a m santi m gen kapasite m ka okipe timoun mwen, ou konprann? E sa m t ap pale mizikman, mizikman, tande. Lè timoun nan ap rele w papa, gad cheve l, gad bouch li. Se nou menm toupi. Jodi a m vin ak verite. Nou tande? Gen anpil mo pou moun ki t ap di vòlè yo. Men dat la. M konn vòlè enspirasyon moun. Li t ap pwoteje m. Madanm ou se mennaj mwen. E sèl ou ki te gen mo sa? A men mo sa e pou ou l fèt sèlman? Oh oh. Gadon zen mesye. Pitit k ap rele w papa e mwen k papa l. Mwen k papa pitit la. Pataje tonnè. Gade cheve li. Se mwen k papa l. Se mwen k papa l. Wi. Mwen menm toupi. Men dat la tonton. 15 septanm 2019. Ebyen, ma modifye sa tou. Kòm yo toujou di se mwen k modifye dat yo. Facebook pap janm ban m posibilite m modifye sa. Gade dezòd m ap fè, gade dezòd m ap fè. Wi, gade dezòd. Men kòmantè yo, men yo, men yo. Lè sa epòk bèl tèks, bèl bagay, e sa moun yo t ap di alepòk. Nèg la, konprann? Konprann? Sa vle di la. Talan rete talan. E gon zanmi ki sot joure m la, but m di l mèsi kanmenm, but si se sa l ka chwazi di. Wi. Si se sa l ka chwazi di, men lè m ap di konsa. Ah wè. Madanm ou se mennaj, men pa madanm paw non. M gen mo sa lontan wi. M gen mo sa lontan wi. Ou wè jan yo, ou wè jan mesye ye. M gen mo sa lontan wi. Gade, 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 w ap fè gwo kout sa. Pitit k ap rele w papa. Se mwen ki bon papa l, tonnè boule m. Se mwen ki papa l. Nou pa chak pwòp talan nou. Nou gen pwòp talan nou. Bon, talè, m pran poz sa konstan. Bebe Defo, nou gen pwòp talan nou. Nou gen pwòp, ou konprann? Nou gen pwòp talan nou pral vòlè mizik. Bon mizik kiyès? Wè, manman m konn gen talan kikit tou, wi. Se pa sa k ap pale. Manman m te ate talan kikit la. Bon, m di w, m s on nèg, mwen menm m p ap fè djòlè, m s on nèg la, m gen 103 mizik ki anndan studio m la k poko sòti. E tout nèg la yo ka di l. M gen 103 grenn mizik ki poko sòti. Sa m vann deja. Sa ki la. Bon gen anpil ti bout mizik m lage sou entènèt la m pa menm ba yo enpòtans men m pa menm sòti yo epi yo fè it. M te sòti jwèt la gate e ki di konsa, kounya n gen kay, kounya n pral marye, kounya n ap m pa menm sòti yo menm. Èske n konprann sa m ap di nou? Sa vle di yon nèg m ka konprann yon nèg ou se fanatik mwen ou renmen m anpil. Mwen menm se sèl nèg, si w di Kadilak m anvi fè yon mizik avè w, men m wè w gen talan, e pa lajan m pral prèske mande w pou sa. M ap fè mizik la avè w, m fè l avèk yon pakèt bann jèn k ap vin la, m gen mizik Buteau a k pral sòti, m gen mizik mwen menm avèk Pap John ki sòti mizik ki di konsa e, kòman mizik la di ankò? Se pa tout moun ki vin nan vi w mèt kwè m ki vin pou rete. Mizik sa m fè l k ap byen pase deyò a Pap John. E m fè yon mizik avèk Kenya la ki sot e ki ap byen pase. Men m ap fè l avèk, menm avèk Constant la. Pral fè yon bagay move la. Mwen menm, m son nèg menn. Sa vle di. Gon mizik ki di, mizik nou fè hit san pa nan kontrebann. Sensasyon espri ap pote bann. Faya faya, boum tchakalaka. Tout moun ki malad mizik nou fè yo gaya gaya. Pli je de mo, pli je de flow. Nan tout radyo mizik nou se, eh, sa va va. Sa vle di mwen menm m son nèg, m son talan konfime, m son talan moun yo bay respè. Avèk moun ap di, bon, Kadilak m desi de ou, m pa t panse w t ap vòlè. Vòlè ki kote? Mwen menm wi. Kadilak, m pral la happy birthday to you Alain. Alain, Oh, jodi a e fèt Alain. Alain se youn nan, se fèt yon konfrè nou jodi a la. E m panse ke nou tout di l happy birthday Alain, bon bagay, nou sot bay prèv la la. E byen rapid, ban m bay moun yon ti bagay ankò pou yo ka byen wè. A se pou Pimp News. Kounya ou pa bezwen bay sa vag tande l mèt fè zen. Ban m gade gade m pral ba yo l la. M toujou, avantaj m genyen m toujou renmen jwe ti bout mizik mwen yo nan jwe mizik mwen yo nan, ou konprann? Pa siye bouch ou pou pa jwenn de fwa. Ou menm k anba live la la, pa siye bouch ou pou pa jwenn de fwa. 15 septanm 2019, an dirèk Kadilak Mesaje a. Pou m konnen w te jwenn deja, ok. Epi, non, m pa ta fè sa non. Manager te di m pa fè sa, men. Ban m fon, ban m fè. Wi. Anmwe! Anmwe! Tande melodi yo. Wi! Jodi a m vin ak verite. Men bay verite pa w la. Men ni. Men ni. Pa konn kijan pou m kòmanse. Sa m pral di w la s on kout kouto. Fòk nou pale, swete w tande. Non, misye te voye dat pa l la an 2020 la bay manadjè. Manadjè pa menm pale sa avè l. Nou panse manadjè pa t enterese l, li wè pa gen avni nan mizik la. Jen 2020, li te voye pa l la bay manadjè. Pèdi vwa tèlman mizik sa raje. Pataje, pataje. Kite mwen di w madanm ou se mennaj mwen. Kite mwen di w madanm ou se mennaj mwen. Sa vle di pa bezwen konn sa k pral di. Si n bezwen konn sa k pral di. Mo sa nan mwen lontan wi, madanm ou se mennaj mwen. Mezanmi, gade yon mizik. Sa wè sijè sa se yon patnè m li te rive m pap di kiyès. Pataje, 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 pataje. Kite mwen di w madanm ou se mennaj. M gen mo m lontan wi, Bondye papa. M gen mo m lontan. M gen mo m lontan wi. M gen mo m lontan hein. M gen mo m lontan. Wè sa m ap di nou an, m gen mo sa nan bouch mwen lontan. Madanm ou se mennaj mwen. Se yon mizik m te fè, yon bagay ki rive yon patnè m. M te deside chante l nan mizik la. E m gen yon patnè m ki genyen yon dam ki fè yon pitit pou li. Epi dam nan vin al renmen avèk yon lòt moun. Kounye a la, pitit la vin fèt, li di pitit la se pou lòt nèg la. Zanmi m nan li menm ki te la, kounye a la, li just pran ba l li ofon paske l pa gen lajan pou l okipe timoun nan. Lòt nèg la, bagay, timoun nan ap grandi, misye vin gen mwayen pou l okipe timoun nan kounye a la. Misye kounye a ap revandike l bezwen pitit li. Epi, li bay verite, patati patata, tout bagay, ou konprann sa m di w la, epi m di, kèt, sa ka mennen yon bèl sijè. Bagay sa te fè yon skandal, m konn bagay sa te fè yon skandal, epi m di, m fè yon sijè avè l. Epi m fè yon sijè avè l, m fè afè pa m. Nèg la li menm e fanatik mwen li ye, m pa gen pwoblèm a sa. Ou te ka toujou mande m fè yon feat. E sa k fè gen moun ki di m, Kadilak, lè w jwe mizik yo nan live la, li pa bon. Men gon kote l bon tou. Li bon la. Yo konn di w lè w lage mizik ou davans y ap vòlè l, moun nan ap pran ide w, li defòme l, l al fè afè pa l. Se sa k fèt la. Nan sa k fèt la, li bezwen, li ekri manadjè m pou l fè yon featuring avè m, men manadjè pa menm di m sa menm. Koz manadjè a twouve mizik la genlè pa t enteresan. Li ekri manadjè m an jen 2020. Mizik mwen la depi septanm 2019. Èske w konprann sa m di w la? Antouka, m p ap janm vòlè. Mwen p ap janm vòlè. E m ap toujou travay, m ap toujou gen pi bèl enspirasyon. Menm ke yo vòlè afè m deja. Mwen menm m te gen prèv. Lòt moun pa gen prèv. Èske w konprann? Mwen ki gen prèv. Sa vle di mwen menm s on talan e. C'est la preuve qui condamne. C'est la preuve qui condamne. Anmwey! Men, antouka pèp ayisyen, m te just fon pase la pou m te di nou, men kijan bagay la ye, cause yo pran non m, y ap sal, men m ka konprann yon atis la te bezwen de twa moun pale de li, kanmenm, sa pase, yo fè l, yo fè l, epi, bagay nan je, fanatik yo kwè nan mwen, yo konnen ki moun mwen ye deja, epi, se enspirasyon nou genyen, e se, pou m pa menm di non mizik la. Chaje enspirasyon. Ban m play ti bout mizik. Ou wè sa k fè yo di m pa renmen play, pa play ti bout mizik la e, nan afè m wi. Paske y ap vòlè yo. Men m pral play sa menm. M toujou fè, m nèg m chaje mizik. Kite mele dèyè m. Fè m ap vin pale yon jan la sou entènèt la konsa. M enève m nève. M ap janm pa bèl, bon bèl bèl nou vle m ap di m pa bèl nou menm. Nou genlè fou m ap janm lèd. Bèl bèl tande. Bèl bèl tande. Men bèt move a papa. Bèl ap toujou bèl tande. N ap janm lèd hein. Men ni m pral moutre w men sa k talan tande. Oh oh e konsa k e konsa k gen talan la. Se Kadilak mesaje a nèg vwazen an ouvè zòrèy ou black just tande. Mizik nou Wi. Se Kadilak mesaje a nèg vwazen an ouvè zòrèy ou black just tande. Mizik nou bay moun pi gwo. Pa ta twòp li ye se nou k pi gwo.